bonswa, sa pral depann de lè w ap tande m nan, se Kalo pa nou, zanmi pa nou. Jodi a m pote pou nou anpil de bagay. Kote w pral kapab kreye yon paj Facebook ou ansanm avèk menm kont Facebook ke m te montre w kreye deja a. Ok, sa se telefòn mwen an. Premye sa m fè, m al sou Facebook ki sou telefòn mwen an. Ok. Mwen ouvè Facebook mwen nan menm kont Facebook m te montre w kòman pou kreye an. M al nan 3 ti ba sa ou wè adwat la. Mwen desann anba. Kote ki make paj. M klike sou paj. Ok, m gen 2 paj sou kont sa. M fè kreye yon nouvo paske ou menm ou pa genyen deja. Ok. Li ouvè l ba ou la. Ou fè swivan. Kounye a la, ou pral bay paj ou a yon non. Mwen menm, mwen pral bay yon non ke mwen vle. Ou menm ki konn ki tip de non ou pral bay paj la. Sèlman pa pran non m bay la non, men bay non pa w. Sa w wè k ap bon pou ou a. Ok. Lè m fin kreye li, ou wè l ban mwen konsa. Ok, m chwazi personal blog. Aprè m fè next. Ok. La yo mande m yon sit web, men ou pa gen sit web deja, m mete email mwen an atandan. Aprè m pral montre w kòman pou kreye yon sit web. Bon la ke yo mande w foto, ou klike sou ti wonn nan. Yo pral ba w tout foto, ou menm w ap chwazi yon foto ki nòmal pou ou. Mwen menm mwen chwazi yon foto k ap bon pou mwen. Ou menm w ap chwazi foto pa w, w ap mete sou paj ou a. M chwazi sa. M panse l ap pli posib pou ou menm pou chwazi foto ou vle. Ok. M fè ok. Lè m fini la, yo pral ban m yon lòt bagay ankò. Kisa w wè la? M fè next pi rèd epi paj mwen gentan kreye. Premyèman m moute sou telefòn mwen sou menm paj lan. La w ap wè yo ba w yon seri lis bagay. W ap wè yo, ou menm w ap chwazi. Ou ka toujou gade yo epi w ap li. Ou menm, mwen m poko, sa poko enpòtan pou mwen. Sa poko enpòtan pou mwen toujou. La, se kote ke ou pral anrejistre yon kontak. Tout kontak ou nèt, tankou email, telefòn ou. Y ap mande w tout nèt. La, yo mande w ki lè ke ou vle pou paj ou a ouvè. Mwen menm, m di chak jou. Ok. La ankò, yo mande w pou mete yon nimewo telefòn, pou mete email ou. Mwen menm sa yo pa enpòtan pou mwen, sa yo plis enpòtan pou ou. Ok, la se tout zanmi w yo, ou ka fè yo tou like paj ou an. Epi w fè al, epi w voye l ale. Kounye a yo tout ap wè ke ou fenk kreye yon paj. Ok, sa se, sa yo pa enpòtan pou mwen toujou. Sa yo pa enpòtan. Yo poko enpòtan pou paj ou a. Paske ou poko gen okenn videyo sou li. La se yon bouton ke ou pral kreye kote ke si yon moun bezwen w, èske se sou kontak pou yo rele w, oubyen se pa Gmail pou yo ekri w, oubyen ou menm ki pral di kòman. Mwen menm m ap chwazi youn, ou menm w ap chwazi sa ke ou vle a. M ap pral ba w yon egzanp sou email mwen an, ou pral wè l, men m pa kwè m ap mete l. Wè la, yo mande m email mwen. Pa bezwen l. M pa bezwen l. Paske m gentan genyen deja. La m retounen, sa pa enpòtan pou mwen. Li plis enpòtan pou ou menm. Ok? Se trè senp. Se trè senp. Se pa difisil. Se pa difisil. Se trè senp. Sa se kote y ap mande w pou ajoute, ou ajoute foto de kouvèti, ou menm w ap kapab fè yo. Se pa difisil, mezanmi. Se pasyans, epi se bon konprann pou arive fè paj la. M ouvè paj mwen, wè. La se kote ke m ap kapab fè videyo, m ap ka anrejistre, ou konprann? Tout sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje l pou jwenn lòt videyo k ap vini an. Mèsi pou pasyans ou. Yeah. Ideal. MVL Post Studio.